Prezident Leslie Voltaire pren la parol nan Sommet de l'Avenir dan le kad de la 79e Assemblée Générale des Nations Unies. Alors, sè la Voltaire pral deklare, frèse sè bien-aimé, lise prezident peyi d'Haïti. Et, et rapidman, yot pral koupe miko a, an pil moun fèr kompran, sè lè a ki te rive, men an pil lòt di tou, frèse sè bien-aimé, sè kompran responsabio pa kompran deklarasyon a. Conseiller présidentiel Leslie Voltaire, aïe qui prend la parole dans le sommet de l'avenir dans le cadre de la 79e Assemblée générale des Nations unies. Et ça qui t'apprend à attirer l'attention de tous les Haïtiens, le Voltaire déclaré à ma qualité président d'Haïti. Et bon, en même temps, tout qui le de lot bagalite ka di. Ah, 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 en kalite de ki salvin la? Eh, salvin en kalite de premier ministre, uh -huh. ou bien kalite de souverain, si pe y a gon warom, ou bien vin en kalite de prezident, si pe y a son republik. E komon pe y da eti son republik, li di ke li vin en kalite de prezident, e pou mwen mèm se normal, e sa dwe di lot konseye yotou, sa dwe di nou mèm avan, ke nou genyen 7 jusqu'a 9 prezident. E se sa liye en fèt. Fait. E sil pat sa, para genyen prezident Stournot. Le fèt genyen prezident Stournot, deja nan tèt, alo, sa l'projete kom imaj, se ke nou genyen, tout moun prezident, tout moun genye mèm doa, jist genyon koordinatèr genyral, genyon koordinatèr de konsey la, ki se Edgar Leblanc, men Edgar Leblanc pa genye plus pouvoi, an realite, ke lesi Voltaire. Alo, se sa ki projete. E se kon sa wakopren ni tou, ki fè ke lesi Voltaire paret sou tribune nan, E li di ke se an kalite de prezident E mba se ke se vre E se, sa ki anoma li a pou nou men Se pou ki sa E onti pe itan kwa iti E pou ki sa nou a fe politik osi lontan E pou ki sa tou Listo a montre nou ke E konsey prezidentsel pa jam rewisi Gen konsey de gouvernement ki fet Gen kolej e, prezidentsel ki fet Yo e pa jam rewisi nan istwa pe ya E nan sol man transisyon demokratik sa ke nam fe ya poske nou pokou vreman ka rentre nan demokrasi, debik 1986, Duvalier e fin ki te pe ya rejim nan, nou rentre nan yon di, di um, transisyon demokratik, ke nou pa jam sorti la dan nan realite, poske nou pa ka fey leksyon atan, poske nou gen di mal pou nou ki te yon prezident fey tout mandali, poske pa vreman gen kontinuité yon dan l'Etat, poske veritableman politik yo, men politisyen yo pa jam gen komportement demokratik, Se lè nou komanse gen komponatman demokratik, nou komanse kwa nan demokrasi, nou komanse kopran ke mèm si nou pa d'akwa avek ou prezident, nou pa ka nan boule ka e la pwoske nan bejwen ka e la pou nou kontinye fè politik. Se lè nou komanse ke tout aksyon politik ke nou ap komet, li dwe alè nan sens pou pèmèt ke peyi alè mèm. Non solman stab men devlopè, se lè nou ap kontinye kwa ke Haiti pa an peyi diferan de l'ot peyi ki di ap fè demokrasi yo, se lè nou komanse montre sa nan komponatman, nou ap finalman di ke nou atèn nou etap demokratik. Foukou, nou nan transisyon mm -hmm. demokratik, lan, nan mm -hmm. demokratik. Mm -hmm. e depilè nan transisyon demokratik, genè ba ek yon fèk ki ba reyousi tan kou kolej prezidentiyel. E se gwo mirak ki fèk ke se pa wak gen moun ki rete. Pase kolej yeah. se fèt sou nan fi, se gen nan fi ki te e rete. Li e te rete pwans kon gen militer. El rete solman kon prezident. Mm -hmm. Kwa mèk gwa lè blè bagè an, se yon oh. fòs pou sa fèt, pou lè fèt sa tout, mm -hmm. e bien, e li baka di ke lè revò ke lòt negyo. E nou wè sa fèt yèr. Alors, ça qui dit, des journalistes qui avouent ça, qui n'ont pas de ou même tout qui avouent ça, que Edgar Leblanc a joué pour que conseiller qui de répliquer dans le scandale BNC. Hein? Mais mm -hmm. conseiller ça a arrêté. Pour la simple et bonne raison que conseiller ça a prometté que lui comme président. Donc, c'est ambition personnelle. Bon, je vous Et, Marcus, mon cher, bagaille grave. bagaille complètement grave. Mm -hmm. Et, je veux que chaque haïtien kap vous comprenez que les choses sont graves. Ou est-ce que vous avez pour 2030 Là, je me pose peut question. Est-ce qu'on n'y a pas 2040 Pour qui ça me dit ça Pour vous reconnaître le valeur pays, c'est par rapport ensemble avec le qui a le pays. C'est par rapport à l'ensemble de principes qui gagnent en d'un pays. La Ouissi, la Ouissi, toutounde pa, y ap pale de la Ouissi, men ki eski nan tèt la Ouissi ki fè yo respekte teritwa? Se Vladimir Poutine. Poutine, oui. Toutounde de les Etats-Unis, les Etats-Unis, les Etats-Unis, men se sistem dirijan Amerike yo mettek anpe, ki fè ke yo respekte mou sote sa. Depi plis pase 30 an, gon sel manti yo abano nan peyi da Iti. Blan pa vle se si, blan bloke pe yi, blan se si, blan se la, tout se manti Marcus. Paske yeah. kaj dirijon Haitien yo, yo gon problem, yo san prinsip. E depou san prinsip, page piyes moun ka prespekto. Depou san prinsip, tout moun ap di ou sa yo vle. Mm -hmm. Sa ki pase yi yeah, la la Marcus gasom, monshe, ou sonje sa chompe te di Haiti? Oui. Gade dirijan yo, a ki sor el assemblevri? Paske menm nan kesyon koordinasyon pou yo kite Haiti pou monten nan Nasyons Uni. Nou pa, pa, pa menm ka organize nou? Nou pa di ka di organize, paske yo evenman kon sa, depi lè nou te pran desisyon pou nou genyen, set prezidant plis delot, souzant a di, ekspo, e, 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 ou, e, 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 Depi lan te pren desisyon sa, nou te konen imediatman septempre pral rentre, pral geyen Assemblée Générale Nations Unies. Mm -hmm. Et d'habitude, le ouwe jande aktivite sa ou pral fet, depi deux mois d'avance, yo komanse prepare. Paske moun kap de plase ki te peyi ya, se prezident ki chef delegasyon. Defwa, Prezident an kon ale, premier ministre an kon ale tout. Men, politik sa, m kapap di, se plus prezident gen kontrol li. E minister afe etranjer la, se an pa men lke liye. Si toutfwa, gede bagay li kon pa lanseman vek minister afe etranjer la, li pa pale lanseman vek premier ministre la. Bien sur. E son kompren. Dok, e prezident kone si premier ministre pale, prale avek si premier ministre pa prale. Si prezident di premier ministre la, ou pa fon pal pa ka leve, pren devan la le, sa pa fonsans. Parce non. se prezident ki chef delegasyon. Ebyen, kounya la, si, oui. oui. koun si toutfwa prezident li menm gi empèchman la pa ka ale, mm -hmm. soa li voye premier ministre la, oubyen tou se menis sa fè etranjè la ki responsab. Mè mm -hmm. pa blye, pou sa fèt gason, fòk ke responsab nan peyi les Etats-Unis paske plis pas se centret chef d'Etat ap debake, les Etats-Unis de responsabilite pou li sekurize tout. Mm -hmm. E m raple, lek m tale lek m tale nan Asyons-Unis, gason, len rive, kote yo tege pou fè reyunyon, yo pa fè reyunyon la. Paske se tan zan tan goun alet ou i gen bom gen se si gen se la. Son kote ki denje anpil anpil. Kote wè mm -hmm. tout moun ap batay pou yo alè. Son kote tou makis ki telman sekurize son bagay grav. Wè mm -hmm. pase, gen kote pou bayan pou wè, e, gen kote pou yo skane ou padou. E fò gen yon dokumen ki kapab di me ki yè sou ye, fò gen yon ID, si se paspor gen tout. Sa depo sou ap viv sou teritwa, sou pap viv sou teritwa. E kon ya la, pou, pou fè pati yon delegasyon, fò yon kon nou, fò yon kon tout informasyon. De ou, ge kote, ge de espase reynyon ap fèt, se selman chef delegasyon, paske imediat moun rivanda, moun mm -hmm. kwa yon bouton, yon ba ou son sel gwen niye. Mm -hmm. Ge de espase pou penetre fò genyen. Si tout fò ap chèche rentre pou pa gen, li ap metode otak ou chèn. Ki intasyon, kek te orisouye, sovin vela. E biye gasom, L'autre des préparations, ça y fait, qui dans Nations Unies, ensemble avec le département d'État, y a même coordonné ensemble avec tout pays pour qu'on ait sous qui t'aime y a prêt le parler, mm qui -hmm. langage diplomatique y supposé gagner, toute bagage bien bien préparé. C'est bon bagaille comme si juste levé, fait comme ça, comme ça, ou vini, ça vine improvisé. Toute bagaille fait sous contrôle et sécurité à tight. Oui, oui. Parce que quand même... Et le département d'État lui-même, lui, il a une responsabilité pour travailler avec les services secrets américains mm -hmm. pour sécuriser toute délégation nette parce que mm -hmm. n'importe ce qui va en délégation, c'est sous compte des États-Unis. Et c'est pour faille pour les États-Unis en, en matière de sécurité dans la Parce que les États-Unis ne veulent pas arrêter parce que la perception, elle en politique. Mm -hmm. Et c'est. Que en dans la Kaili, pour que des gens de victimes, pour que pays qui victimes. Ça, ça veut dire que mm -hmm. les États-Unis ne peuvent pas critiquer aucun monde pour la qui pas sécurisée. Et pas oublier jusqu'à présent. pas oublier jusqu'à Ça jusqu'à présent. Ça Pardon, ma Et jusqu'à présent, c'est pour une puissance mondiale. Bien sûr. Et pour une puissance mondiale. C'est une forme nette. Oui, et bien, ce n'est pas seulement économique. Ça veut dire en matière de sécurité. Ça la que. Au niveau international, qu'il est capable de sécuriser la terre, mais il faut le montrer d'abord qu'il est capable de sécuriser en dans la carrière. Mm -hmm. ouais, en dans la carrière américaine, depuis que de, de, c'est le monde qui fait des de respectants, on paye le cher. Clef. on paye le cher parce que bah, il pas de d'accord pour la sécurité intérieure, il y voire pour les gens qui sont violés. Donc ça, c'est extrêmement important. On y réagit autre réagi sur le, pour les monde. qui Et je ça fait selon le principe. Le ouais, président, c'est le même qui est chef de diplomatie. Well, ou alors qui a plus de pouvoir en matière de diplomatie, c'est le ministre des Affaires étrangères. pas un premier ministre, non Et dans mm -hmm. tout le pays. Moi, pour exemple, il y a un président qui est Eliassi qui est actuel président intérimaire dans le pays Mali. Je ne suis pas vraiment en bon terme avec l'Occident. Et généralement, l'Occident a fait des événements il ministre des Affaires étrangères, qui est Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop, de tous les côtés, parlé dans nos Mali. Et son nez qui investit dans un paquet de pouvoir parce que c'est le président qui bat le pouvoir pour le parler C'est le président

Moyen monsieur parce que automatiquement le côté là c'est intégré là. C'est la oui, oui. Donc ça veut dire que ce n'est pas une question de vice président mais le vice c'est vice président mais après que c'est que la voix presque pratiquement plus de pouvoir au niveau diplomatique que vice président et au vice président non, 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 non république c'est comme s'il si était premier ministre en tout parce que le président n'est pas là et c'est les mêmes qui pratiquement fait conseil des ministres c'est les mêmes qui pratiquement fait conseil du gouvernement. Mm -hmm. Donc ça veut dire que et si le président a empêché, je dis à si Vladimir Poutine a empêché, c'est Dimitri Medvedev. Donc, c'est dommage, un bon, c'est de monde, parce que Medvedev paraît plus radical toujours. <laughs> Donc, ça veut dire que c'est pour, pour montrer quel niveau que, quand y a des principes, faut respecter. Je dis à la Dominique il grand le pouvoir, diplomatiquement. Mais le fait que c'est à Gaïkoni, marche, a la, marché. a fait le faire à droite à gauche pour intérêt personnel, pour ambition, pour pouvoir personnel. Il vient de paraître au monde qui n'a pas de pouvoir réalité, qui a réalite, suivi Alors que... Véritable boss, Dominique Dupuis, c'est Edgar Leblanc, je dis. Ou bien c'est conseil présidentiel là, puisque c'est un conseil qui définit, qui prend décision. Mm -hmm. Donc ça veut dire que, que nous faisons avec principe, même si nous avons transition, puisque nous disons que fait la transition pour nous tourner dans le principe. Et bon, nous avons bagaille. Bon, c'est là que vous comprenez, Marcus. Jovenel Moïse va d'accord mourir. Je me rappelle, Jovenel, était sorti en France. pour bon, déclaration, tu fait. Et... defwal kon ap gade etranje yo kap pale de Haiti lwant, e non selman sa tou, pa genan souk pi rize pase nou sou la ten. Paske, nou pa ka fin chita nou si yon akor kirele akor 3 avril, kon kompren? Nou si yon akor kirele akor 3 avril, e pi koun ya la pou volte, monte sou tribune nation geni pou lw fe kalite deklarasyon sa. Men, a la fen, Ki es ki problem beyi da iti? Se nou. Se mank de presip. Nou son ban san presip. Paske nou tout d'akon se Edgar ki nan tet pou koun ya. Mm -hmm. Mou bak arive pou fe model deklarasyon sa. Se vre, entre parenthèse, nou tout konen nan peyi ya nou se prezident. Se la pou kompren. Si Edgar te monte nan mem avyon ansam avek Volte, ou te kapete batayan da ou? Yo te ka pedi. Makis, soujèm kou Gasson. Li di so se, se Edgar Leblanc ki te... Oe, sa se sa yo djou. Pabliye eh, Gasson. Gasson, pabliye mwem djou. Wan an peyi da iti, reflechi tout sa te ka imposib an dirijan yo dil posib nan peyi da iti. Kle. E, gade pou we. Premier ministre mas se paket li la lfe route li. Sa ve di, ant gouvernement e la prezidans pa genyantant Ou nya, koman eleksyon pral fèt? Si, voltek arive sou tribune, Nasyons Unil foun kalite deklarasyon kon sa, aton, pon, se troa prezid dan nou yo siten an skandal korupsyon pral, pral demisyone, ki kote ki bon? Ou pa wè tout nek yo bataye pou, pou yo pase bel, pou yo pase prezid? Dan gade, denyèman, pantan ke nou lot lap siten an kesyon skandal korupsyon nan peyi d'Haïti, li geta bay lanme ansama avèk prezidant fransè al nan je olimpik. Smith Augustin, <laughs> se tout moun kap batay pou yo pase bel Se tout moun kap batay pou montre se mwen ke chef la Ouè pa de denye tayo la Nou pral bezon kek peyik pa gen prezident Pou nou loue yo kek pase nou komanse gen trop <laughs> Atan, tout sa negyo tap fes ou jovnel Moïse Fok lale, fok lale Se pou nou te rive la jounen jodi ya Nou kon problem de precipe, nou san precipe Koman mm. pou se konstitisyon pral respekte la men Avek moun sayo C'est eux-mêmes qui jouent, bagaille la difficile, faut nous une transition pour nous retourner dans l'ordre. Et tandis que c'est eux qui te sont fait des ordres là. Comment pensez-vous que l'ordre pourrait faire fait mettre sous ça? Tout le monde veut pas être belle. Kounya là, je dis si Dieu veut, l'aide Gabriel prend la parole. Kounya le pral dit, en ma qualité, coordonnateur, conseil présidentiel. Qui ça le prend dit? Comment le prend pour le ka il pis faire déclaration parce que tout le monde a bataille puis il fait trois photos. Pendant tant ça, parce que quand il s'agit des questions Nations Unies c'est président c'est président qui chef délégation oui. ministre affaires étrangères toujours bon côté si premier ministre là OK mais la aide le coordonner euh, rencontre Cap, fait pas blier là ou débarquer comme ça on rencontre avec président à gauche président à droite président devant derrière et eh bien il là faut que je qui s'embralle pas l'ensemble avec président et si toutefois, le premier ministre là tout gagne des visites alors gagne des réunions Et, et l'ap fè ansem avèk divers lot responsab l'ot peyi, mm -hmm. ebyen eh fòk kè prezidant au kourant de ki sak pral pale, ki sak ap diskite prezidant, pa kap diskite on bòk pou kont li, premiè minist ap regla fè l'on bòk pou kont li. Sa se mank de prensip. E koun ya la, wè nan kesyon... nan kesyo e eh, eh, Depatman d'Etat, Nasyons Unik, vo e let nan samdi bay, gariko ni pou dil konsay, yo pap ka sekirizel, de delegasyon, yo konfuz moun yo vre, paske si nap sot si an tanke chef, se vre ou to ap vin nan peyi, a bin, an, pe, ya, fok nou konen, ki eskap resevo a ou to, gariko ni pak ap ren ekip li, la le ou zetaj uni, Li rivel prezante tet li kom chef deleganse paske se li yo bayi sekirite. E bi kou et gali me ma pren tizel ou li blanou moun don avyon pou yo largye l'Etats-Unis, yo dil desole yo pap kaba li sekirite. Donk gade la, son gon kakofoni totalman. Se pa ni ambasade, ni, ni lèz Etats-Unis responsable. Se san prensib chef yo, san prensib gason. Mè kou nye la, e, sa gaye koni talte te fe ya ou li pa, pa reyusi pwiske jean département d'État lui-même, il fait de notre sortie, l'ambassade américaine fait notre sortie. Et c'est Edgar Leblanc qui retourne chef de délégation. Par contre, ça a fait de notre C'est vrai, la première fois. Il a rencontré le président brésilien, je vous permets. Sous qui base Ok. Ça est important. Sous qui base il a rencontré Qui s'est discuté Est-ce qu'elle dit Edgar Leblanc s'est discuté Non, mais Edgar Leblanc a obligé de jouer bon enfant parce que il a été devant. Il a été piqué devant. Spetak, si nap goume, nan Haiti bon tout ne ven goume. Nou bakal goume, nou bakal fè led blot bo ala. A fè led, sa fè, se sa k fè wap dou, se nas yo k mwen entelijan, Haiti tout de med la. Nou kompote nou, nou konsavre. Sof ke, mm. tout moun ap gade. E tout moun kompone tout bagay. Parce que tout moun, tade, anpil fwa nou pensek ke se solman nou menm ki goun peyi nap dirije. E anpil fwa tout moun pensek ke nou son peyi ap pa. Komse, si, jan foksyone telman ap pa ke se lop yok pou kompren nou Se pa nou menm ki pou adapte la vek fason moun de lan foksyon e vwi. Anpil fwa nou gen tendans pwense ke a ah, fokyo adapte yo ave nou poske nou ma iti son peyi spesyal. Ouye nou son peyi spesyal, ouye nou son pev spesyal. Ouye nou son bon politisyen ki spesyal nan fason nou kompote nou. Men se pa spesyal nan bon sas lan. Se spesyal nan fwa tout moun sezi, la tout moun pwense ke gen tel jamba el an fèt. E ke tout moun apatande nou ke nou, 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 si tout moun fè a doat, nou fè a doat, nou men nou fè a goch, e bi banon fè a goch an nou, pou kon nou? Nou pa vle resesi nou, nou men, situasyon ap toujou rappele nou kou foun fe ba yo jan nou dwe fe yo. Ta le an te di foko, koman et gavle mwen pral prezantil? Mwen menm tou mba kone. Men, sa ta pi kou ek la, sa ta di ki yon ma kalite e du prezident de prezident? Pase dejan, se kon dejan lòk prezident tali. Le, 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 le ou lè lòk an pou mwen, pou mwen, pou yi kawak an ma kalite, an ma kalite, an ma kalite, De président des présidents. Ça veut dire que. Mais si vous président parle déjà, parce que l'on a plus intéressant si Laisse les livres <laughs> fait la vérité, pour dire que c'est conseiller président. Oui, you l... conseiller président. Exactly. Mais, quand y a là, l'autre vous c'est conseiller président, tout le monde qui parle français, qui comprend le terme, non, parce que tout le monde mm -hmm. fait politique tout. Comment conseiller président fait là? L'on mette deux noms saou ensemble. Deux mots saou, conseiller, conseiller président. Et puis, président des. Donc, comment on fait là? Ou pas ministre de étrangères, étrangère, ou pas, chef le... Alors, ou pas chef machine de l'État, à savoir le premier ministre de la République. Donc, comment on fait là? Donc, il faut avoir une explication pour vous. Qui vient faire que je comprends ce que fait dire en ma qualité de président. Et puis, l'autre a encore, vous connaissez dans ce pile fois tout. On fait le fin de dire, il passe, il passe, c'est net tout. Et en plus de ça, il faut justifier le voyage qu'il a fait aux États-Unis. Hein, parce que, ou pas à l'État-Unis, il y tout pas fait du tout. Alors, les mettre son discours pour bouquin bouquin dans la tribune de e, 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 là, il faut en faire parce que pas qu'à l'État-Unis, ils ne sont pas faits rien du tout. Donc ça veut dire qu'au plus haut niveau de l'État, au sommet de l'État, n'a pas tâtonné, n'a pas hésité, n'a pas fait du n'importe quoi parce que c'est Haïti, parce qu'on pensait que son un pays spécial. Mais spécial là, c'est dans le mauvais sens. là, c'est dans le fait de là, c'est dans le fait des autres. Et moi, je me dis, c'est un pile problème que les Haïtiens ont fait il faut que vous reconnaisse ça et haïtien toute catégorie que le la qui peut faire politique que celui la qui peut faire politique nous avons un problème nous pas affaire avec l'ordre depuis <coughs> on parle nous de mettre l'ordre principe <coughs> Nous ouais, est la persécution depuis on parle nous de mettre l'ordre nous ouais c'est chasse aux sorcières depuis on parle nous de l'ordre nous voit ouais, c'est à benmerder nous depuis on parle de, de l'ordre nous voit dictature Bon, bon, Ou ouais, de bon, e sam dabra l di A isi respete la lwa Mete l on Amwe diktate Amwe men diktate Demokrasi ase de zon Depi defwa sakap kritik el ap di diktati Ale men mi pi diktate pasou bon, Aba Aristide nan tabala Depi le outan de pati la valas fome Jam go lot moun ki pase kom jef Malgre l brest ke moun Me go ba eboun di di Aristide tou Aristide pa jom Il a pas aimé un concept de là, là, pour l'autre, il a pas de promotion pour l'autre. Il <coughs> fait de promotion pour la justice sociale, mm -hmm. il mm -hmm. fait promotion pour la réconciliation, il fait promotion pour le faire des il une fois, mais ce n'est pas de faire promotion pour l'autre. Et l'erreur, si nous sommes bien, si nous observons bien, si nous réfléchissons bien sur la politique pays, hein, très rare pour un politicien parler de mettre l'autre dans le pays où il la goûté pour lui. <coughs> Ba, mais même beaucoup de politiciens une campagne pour dire que finalement, il faut entendre nous pour mettre l'autre dans le pays. Et puis, on ne parce que deal. Il a qui ensemble avec lui. Il pas soutien secteur privé des affaires. là ne pas bien soutien série de forces politiques parce que nous sommes à l'aise dans des là Que si là, la, qui n'a fait politique dans le pays d'Haïti. Que c'est si là qui dans le secteur privé des affaires là, parce que en pile ne qui dans le secteur privé des affaires là, c'est si des et nos système mafia ont fonctionné, il a pas dans l'autre. Parce que depuis pays y a qu'un l'ordre, Si on était qu'on de cinq pour cent profit, reprends. Des pays y a qu'un l'ordre, Il a fait 1% de profit. Ouais, j'ai pays d'Haïti là, on pile qui est à l'aise. Parce qu'il y des autres là, il y a un fait en pile l'argent. Il y a des autres là où un négro qui a fait gros cop. Donc, nous pendant qu'ils sont l'autre. Nou pa nan kesyon lot, donk, a yistil pa, jan mte nan pale de, fon met lot nan peyyan, pou mwen pa an baye de fon met lot nan peyyan, nou? E, Michel Maté li pale te, e pi rate li men mwen di bandi legal, li pale nan pale de fon met lot nan peyyan, nou? Non, men se vre, wiii, pou mwen jan mwen dirijan, a yistil, debi lèm genes, mwen gade politik, mwen ptande yo, ap goumen pou mwete lot nan peyyan. Te gon sel, malowez mwen ete sou blofite, se te, se te, mson jè pralè kantida mwen mm -hmm. mwen mwen mwap si bat vreman an politik pwansè ke mwen mm -hmm. kou gen l'esprit asè mwen kou prononsè de bagay veritableman. Mm -hmm. E, msè te yon ni pale de kèsyon fok pe ya fok gen respè, da yon mwen kwa pale ti si politik atre le respè, fok ke mette lot nan pe ya. Tou, tou kote msè pati... Emanek bis la? Oui, fok ke mm. mette lot nan pe ya. Mwen, msè pati jom gen soutien okèn nek politik vremen non? ou? Se apreman vin kopren baye la, vi. de mou baye e lè lòd an Haiti, m gen bre se mè mò franj nan internasyonal la pap, pap, pap vle wò, pòs ke si vin gen lòd nan peyi d'Haiti, nou, nou pap beze fòs multinasyonal an vek an realite. Nou pap beze fòs multinasyonal, nou, nou pap beze fòs etranjè. E mèm, e lèm di tout kategori ato. Mèm polisye, sou pale lèm de metè lòd, gòm brasi kon yon pap ka fè, li pap dakwa avò. E se sa ki problem nou jò di ala, fòk tout ay se kèsyonè tèt yo, pou yo di tèt yo, établi en Haïti. Est-ce que vous voulez que le pays a organisé Le pays n'a pas qu'à organiser sans l'autre. Nous n'avons pas qu'à faire aucune coordination sérieuse sans l'autre. Nous n'avons pas qu'à faire aucun progrès sans l'autre. Pas n'avons rien qu'à faire si nous ne mettons pas l'autre dans le pays. Et nous ne jamais respecter la constitution du pays a, si nous ne pas d'accord pour nous mettre l'autre. Et il n'y a pas de qui fait que nous ne pouvons pas force l'autre. C'est parce que nous ne pouvons pas mettre l'autre dans le pays. Vous après? nou telman pa kwen nan fos lode si mpwen nan ek ki di ki je peyi sa depi 40 depi 50 an di valye telman pa kwen nan nan fos lode paswe lode pou lmete ay e lode pal la pou lmete se e lode makout la pou lmete hmm. di valye telman pa kwen nan fos lode pou msi lode pou tout a yisi yon machi selon on se lode li kreye makout prop fos lode pal fos a, a la ome fos a la polis ou ka toujou konteksualise ou ka toujou konteksualise Mè mi sou mè te fise, ah, mè a fè pal. Eksatèman, sa tè la. Sa tè la dè ah, is... tout parce mè mwen te fise, nè pou a 19 ofisye. 19 ofisye. Ah, ebi si tout, ebi, bon mè tou bagay ma küs. Sa tou, se pou te peche, sa tou. Sa nap vive la. Se kom si, kem, jon vire bagay la l'komplike. Li mwen te toutou ma koute pou poteje l'kontkou dèta. E, Et, gade ki kantite ofisye nan la mek mou. E, sa ki tris nan peyi da iti, C'est extrêmement important Marcus mm -hmm. tout nèg vini yo divaliye di te méchant mais me puis es pa janm dou ki ça k te méchant Qui ça yo te fait tout parce que pou me faire un bagay Marcus mm -hmm. fò un bagay w faire fè m pa ka juste gadò nan et epi m pa pou epi m pa konnen w ap fè barrage. bagay quand barragè y e kounya la dictature te di OK nous finissons ça ak régime sa nou rentre nan la démocratie mais c'est toujours même bagay la k fè c'est toujours même bagay parce que lè en le un mandat président gè est trois transitions. Oui. En avance, garçon. Donc, on donne mandat. Mais justement, c'est question des autres là toujours, oui. Quand on dit instabilité, dit insécurité, c'est des autres, oui. On seulement, des autres. Et des autres qui créent, oui. Donc, on prend Aristide pour nous faire histoire, Bagana. Aristide mm -hmm. vini. et au lieu pour l'échiter en police, il m'a demandé de pour craser l'armée. Il m'a pour de avec avec la police. Ça veut dire que c'est la police Aristide. En kelke sort, pwese se sou li men 95, vin gen la polis, menm si se sou prival la polis a komanse yon form avik Denizé. Men mm -hmm. le Aristide wotounen sou pouvoar nan eleksyon 2000 yo, eleksyon konteste 2000 ki vin men en chute li an 2004. Mm -hmm. Aristide se pase chef la polis ou chef la polis? La polis a pati chanm stab, la polis a pati gen moum kote la polis a te pi an de zon, nan ke sou Aristide. Oh, vous entrez dans la police sans que vous jamais dans l'académie. La ça est l'histoire. Que vous ne que pas pour l'histoire. Ça est l'histoire. Donc ça veut dire que Haïti n'est pas de jamais, force l'ordre en réalité. ces n'est des ordres-là que le avez. Et puis, il ne passe pas de temps, il ne pas de l'ordre dans la police, il ne pas de l'ordre dans le pays, il ne pas de l'ordre, il ne met pas l'institution pour mettre l'ordre. Seul, il a justice sociale. Mais il ne met pas de justice pénale parce que il ne met pas de justice pénale sans pas l'ordre ça ne pas renforcer le système de justice-là, ça pas mettre des institutions, ça ne pas organiser pays en façon pour qu'il justice qui bat un pays. Il même de justice sociale, parce que, dans tête pays, c'est parce que les gens qui fait ou fait crime. Mais là, Moun Garou fait crime, il faire réconciliation. Mais le pape juge parce que il a besoin, Moun sa yo pour élection, pour garantie, pour voile, parce que l'idée de haricide c'était même vision chef de l'État en Afrique, qui est capable de faire 20 ans, capable de faire 25 ans, dans tête pays été l'idée de ça c'était consulté well donc il y c'est pas de jambe l'idée li de te mettre l'autre il y pas de jambe pour nos ces concept ça il pas de jambe te parler de d'ailleurs. et là venu sous préval lui-même get... préval lui-même son nec qui parle qui me lème préval là travaille là dans main chef la police que le te gagner non premier temps qui s'est Pierre parce que au moins préval lui-même il était veut dans dans pays si ba ek, pil, se la, wete, li, on bail que préval te perdre en pile c'est exil préval pas de jambe comme un nèg qui va vivre de La fe kont de zot li an Haiti, men la pe travaye tou pou lrette an Haiti. Donk stabilite an stabilite pal, men preval pa di jam ta fe promosyon pou gen lot nan peyi an pou gen institisyon. Da yon nen ekipi patre men pal, man se preval. Kom si nou pap gou men pou gen lot, nou yon per lot. E lor vi, bon, lor vi ni sou Aristide li men, alo lor vi ni sou Mantelli li men, Mantelli pa nan bar ay konsa di tou. Se briganday net, bandi legal net, Tout moun fè sòv lè. Pase debout nan tout moun fè sòv lè, li pi fasil moun kontrol le peyi ya en realite. Hay la tout moun ap fè de zon, yo pa respekte l'od. Li pi fasil, li pou moun renyi. Li pi fasil pou renyi nan de zon, ko renyi kote gen l'od. Pase debout gen l'od, tout moun respekte l'od. Ki moun ou pral reprimandi. Ki moun ou pral blami. E la gen l'od an kote, tout moun respekte l'od sa. Ou mèm tou kom moun ki responsa pou fè l'od la respekte. Ou gen presyon sou, paske si l'od yo respekte l'od la, ou moun pa respekte l'od la, poublem pou ou? Poublem pou ou? Ou presyon pa gen moun pou blame? Donk, nou fè 30 an de transisyon demokratik, pou nou ta mette l'od nan peye, paske se demokrasi ya, se kon ba ki importan pou li, se la stabilite, la sekurite, donk l'od. Men nou pa mette l'od nan peye ya, nou pa travay pou nou mette l'od nan peye ya, e, ne pot ya yese ki pa nan politik, Il, ou pas sentir qu'elle envie de gagner l'autre dans le pays. Il y a pa des pa, pa se pa, pa de en pas qui il sont pas trop l'autre. Et ça ne dit pas valoir seulement aux politiciens. Il y a des qui l'église, qui ne pas aimer l'ordre. Qui ne peuvent pas choisi de mettre l'ordre dans l'église côté. yo sont toujours contre le potail. Ils ne peuvent venir toujours à l'événement. C'est celle-là même qui est tout côté. Il n'y a pas organisation dans l'église. Dans le pays, c'est les mêmes gens. Dans l'école, c'est les mêmes gens. entreprise c'est les mêmes gens. Nous pas amis l'autre. depuis on dit Moun qui dit l'ordre, là, moun qui dit qu'il faut mettre l'autre là, dit un bête noir pour Haïtien. Moun qui dit qu'il faut gagner l'autre là, dit un dictateur. Des bouts d'Haïtien, l'autre, oui, dictature, un dictature, et puis il y un mécanisme de défense de pour le bataille contre tout qui sortit. Mais les pays ne font pas, non Gardez tout le pays qui avance. Les pays les plus, les pays industrialisés, les États-Unis, ont système qui chita gen l'ordre, gen la justice. Gardez ça qui a prouvé PDD. Gardez ça qui a prouvé PDD, on est qui gen milliard gros rappeurs, producteurs qui gagnent l'argent. Mais, mais la police, elle arrête el, Parce qu'elle n'est pas au-dessus de la loi. Là, fait des ordres, elle arrête el. Si on ne fait pas des ordres, la justice a fait pour arrêter N'importe quel monde qui est dans le système américain qui fait des ordres, il n'y a pas arrêté Ou qu'elle a reproché aux États-Unis, sauve lui Mais il n'y a monde qui est au-dessus de la loi, son pays qui gagne l'autre là donne Ou qu'elle a reproché, sauf dit sauve lui mais son pays qui gagne l'autre là donne. Et on regarde tout le groupe pays. C'est l'autre qui fait payer avancer. Donc si nous tous décidons, c'est dans des autres là pour nous Que nous dans l'État, que pas dans l'État. Qui côté pays ça pour Et nous ne contre, pas gêner. Et c'est ça qui gagne le monde. Il pas l'autre. dans pas de l'autre. Il pas de l'autre. Il Pour qu'il y ait deux présidents, un premier ministre, une seule délégation. Qui ça ça gêne Nous avons pris d'asso, nous avons fini de gérer Bella, nous avons retourné en Haïti. Mais tout le monde voit ça qui passé. Tout le monde comprend. Ça qui passé. Tout le monde voit que Leslie Voltaire, tout le monde voit que c'est Darsoulaprin. C'est vrai que c'est conseiller président. Mais le PAC a qu dit que c'est conseiller président parce qu'il faut que y ait explication pour le bail. Comment un conseiller président fait sous tribune des Nations Unies alors qu'il pas ministre ministre Affaires étrangères pour la présenter en tant que président de la République. Moi-même, je connais ces président tout parce que c'est sept présidents qui ou bien neuf présidents qui Mais les Nations Unies, côté tout dirigeant réunis, tout le monde qui a fait effort faux lacaillot réuni pour paraître comme président. Et puis, le 26, donc dans deux jours. Quand l'autre ok président parle, parler, qui a le en ma qualité de qui ça De président des présidents. Et puis quand le Premier ministre a dit même tout pour prendre la parole. Ça veut dire, nous avons une seule délégation, il y a trois responsables. Mais c'est seulement... Je crois que seul Haïti peut faire ça. E Pas aucun autre pays ok peut aller dans New York, dans le cadre de l'Assemblée générale nationale, qui a présenté ce scénario Seulement nous-mêmes qui avons présenté ce scénario, parce que c'est un désordre la nous à C'est un coup de bas de nous C'est la manœuvre politique. C'est un vieux manœuvre politique nous à l'aise. Nous mettons e, plus ou moins de stabilité, plus ou moins de climat, de sérénité. Mais on continue à faire des choses là que nous à l'aise. C'est dans essayer de piger l'autre, c'est dans piquer le vent à l'aise. C'est dans passer pour le plus bon à l'aise. C'est un Alger et Bella à l'aise. Pendant que les vrais problèmes de ce pays ne sont pas abordés. Je dis, il y a un problème. Oui, le pour pas parler de problème de sécurité pour nous gérer de sécurité. Nous ne pouvons pas chercher à prendre Bellon. Nous ne pas courir devant, piquer devant, non Nous allons courir. Bon, mais il y a problème, Gracie. Il y a problème de tous les côtés. La police a goûté. Je ne vais pas laisser Voltaire courir, piquer devant. Je ne vais pas laisser le président courir, piquer devant parce que le dossier sécurité est là. Mais coup Mais poils de eux, montrez-le blanc. Coup de poils de New York, passez dans un bel hôtel, profitez à l'hôpital. Parce que grand pile n'est qu'il est tout... an ou di yo pral nasyon geni, an ou tou profite jere ti l'opital li yo tou, il ap toune. Paske geni mm. nega vokte nan konse la, afe yo pat bon. Memi sou geni nega fè 30 nan politik, geni kontak, men de ou pa geni pou vwa nan politik an Haiti, geni pou moun ki pare dsou. Donk, men kontak ou nan politik, paske pare dou, pa geni djou afe lese volte a te bonan, a volte mm. e ou nou wè sak pase, di fè on mwa de yo, nan souen. ap mwen e psibat mwen se le prezident seke ta pase gon jan ma ki souvin ap biye manje wap maladou kon sa gon jan wap domina friz gon jan gen moun ki leve kap vin frape pot koko koko mwen se le prezident wap samzou la gon jan wap resevo a invite gason pou et ta ou deye pou nan kouen yo te fou wap maladou Sa mèm chan moun ki ten nan salte, pou el koman se propte la. Folpon den ye maladi pou tout kras salte, parce go propte kap rentre pou res kras salte ya sotim. Sa sa kap pase la. Bon, pa da wap di sa, genye Frans Duval, mm -hmm. e ki fè yon tweet, yon e tweet sa le di, Premier Ministre Gary Coney, renkontre ansam avek atyel prezident prezilian, Louis Inas Yolou la, da silba, e diye, mm -hmm. e, e rakont bilaterale sa, te fet, uh, nan kesyon, 79e Assemble National Nations Unie, e sa ki atira atasyon, an pil moun nan kouze a, se kesyon, de chev d'Etat, le de chev d'Etat, <laughs> e yo, e chanje, sou kooperasyon an de peyi sa, yo, le de chev d'Etat, do kounya la, wakwis, nou pa kon si se koni, si se, bon, de tout fason, Volte ki te pren bel lan, vol di an ma kalite. <laughs> e jikle, el jou an mm -hmm. e ma kalite, el finil men. E ki te pren bel la deja. An ma kalite de prezident. Oui, an ma kalite. E jikle, el quelques... jou li kle. An ma kalite, pi pra. Ki prezident? Prezident de la republique ou prezident de la délégation? Mon deyo, mon deyo, yo, de yo, yo konen pa konen. Nèk la jou li prezident de la so... republique ou prezident de la délégation? Prezident a iti, madem ki eskite votel, koman l fesot tobe nan espasa? E sa ki tri sa ki red? Imagine ou, ou se prezident, ok, an page, page, page prezident elime, prezident konsey prezidentiyel. Ebi, se ou libo ap veye pou ke ou monte nan Nasyon Zini. Pada premier ministre salime, mi te geto chita nan first class. Ha? Tout bagay pe pou li la le an VIP e pou men mou pral le se tanko moun kap soti e pi ki paret bo out la makus ki jos kampe, lap tanon moun kap pase, lap, lap fe point konsa pou yo balon ou li, vie ves li e pi vie malet li kap e nan men lwa la gel bi ba. Se dris. Sa ve di mem sou aneg yo rive nan nivo sa. Mem sou aneg yo rive nan etap sa makus yo stil pa moun. Sa mm -hmm. moun drou ke pe ya patak apa nan sali ya nou. Lè w ap gade konpòtman an sèri de gran moun jounen jodi akap y a k ap dirije. Yo pa t ka respekte Ayiti, pa t ka pa tonbe nan Italia, li pa t ka pa nan trouyè la non. Parce que moun yo yo fè biti. Bon. E, et n ap tout profite traverser Oui, traverser rap, rapidement et mm -hmm. Ou konnen youn baay ke pou nou di ça, konn nou de sa talè la. M'saizi mwen nou men ayisyen nou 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 nous peut-être pas rendre nous compte. Mm -hmm. Président Outo n'a jet privé. Parle. Exactement. Et dernièrement, on sait de Kenya qui est un là, où est-ce que c'est vu Exactement, a la Mais Kenya, rempli le territoire, pays africain, qui a une histoire, c'est vrai. Mais, comme si nous ne nous même pas gagner 6-7 millions de dollars, même 10 millions de dollars pour la présidence en jet privé. Eh bien...

Il n'y a pas de à l'hôpital qui a construit pendant 10 ans, il n'y a pas Et il n'y a jamais de fin à l'avril, il n'y a pas de fin. Même, ok, nous sommes nous sept ou neuf résidents. Comme si nous n'avons pas entendre, nous n'avons pas exiger parce que nous avons des moyens, nous, 10, mm -hmm. 11 millions de dollars, même 20 millions de dollars. Mm -hmm. Comme si, pour ça, la présidence, représenter, pour pas payer un jet privé, pour être gallois, pour ne pas sortir à airport de nous pour arriver aux États-Unis, un jet privé avec délégation. Hmm. Kom si pou nou telman, pou nou telman kokorat pou nou pa ka fe sa? Kom si denye mwen apwe, on helikopte ap vini, hmm. sa son informasyon? On helikopte ap pou gouvernment hisyen? Kom si pou nou, pou nou pek de 220 <laughs> an, pou nou pa ka jere sa? <laughs> bon, koun ya la, imanjin nou, Marcus, wale ve, bon, ge etaki pi go base, ge, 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 Ge etan ki pigou, ge etan nan Etats-Unis ki pigou moun. Mem la Republik Dominikèn, ou ta leve dirijan yise wale mette yo dirijen la Republik Dominikèn, yo wap kapab nan. Fanta genepot 20 prezident passe, Republik Dominikèn pigou basa iti. Me... Imagine, pase, lora lon chef os Etats-Unis, ou di ket, kelke que swa peyi l'passe, ou mwen l'ka dirijen. Depi l'konn sistem nan, baton chokola. Mè lò gade ten pera a mè politisyen an pe. Mwa ki, wap wak, wos ki tasyan wan chanje gwa som? Fakon wop ase mè ki fèt? Fakon wop ase mè ki fèt nan klas politik la? Esak fem, oh, esak fem doujou di, outan de wap batay pou elimine gang touye, gang watou dwin kapè e layap, du gang gang, te diske yo tout, yo tout tout a suppose pase nan, mèm chi si mè a gang, yo pase se yo kale gang nan. Se yo mèm ki fèl, Si se pa t'yok te fel, jounen jodi a komon te ka kompren, on seri de gremoun di ge 60-70 an, ki ge 30-40 an an politik, epi sou paket ti jen gason 15, 20-25 la ne ka blokon peyi nan men ot, princip, nou an tanke gremoun, nou san wot, nou san prinsip, nou tanke gremoun. Pesan mi nou, me, me pata fomre si li fokoli to a deranjim. Mm -hmm. Kom si moun peyi ge 220 an indipenda, koukoun mm -hmm. ya, pou mpa wet ga ou le blan apsot si nan airport international nan Haiti, mm -hmm. pou li ve New York, mm -hmm. nan yon, Jet privé, non, jet pour la présidence. Gassoum, pour ça c'était tellement jet coûtait cher, moi-même, ça coûtait 15, 20 millions de dollars. Comme si on n'avait pas à acheter ça, on n'avait pas à entendre qu'on achetait ça. Nos quatre fonds, c'est seulement ce qu'on a fait comme ça, non, moi, oui. Gassoum, on ne quitte ça, moi, je pas faire ça. C'est ce que vous faites, vous conduisez, comme si vous n'aviez pas à brasser l'argent, monsieur. pour aller à voler. On n'a pas à avoir deux jets, parce que vous faites deux, c'est un gros problème. Ça veut dire dans quelle époque nous sommes-nous là-même Il n'y a même une époque moderne. Je ne peux pas me dire nous devons agir pour mm -hmm, aller dans pas encore. Non seulement dans la diète présidentielle ultra sécurisée, mm -hmm. les de avion de chasse militaire en l'air... Pour protéger l'avion. C'est vrai, nous, pas la Russie, c'est vrai, nous d'accord sur ça. Oui, mais au moins... Nous avons un minimum. Non, mais vraiment. Ou telman gede neki 100 dimensyon nan peyi a soma e grav. Mbale di neki. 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 Lek, pad wap di sa. Lek wap gade model komportman yo gen. Wap ton on etranje debake. Moun sa kap soti la ka ili. Kap vin anonsou men katite polisye la vwe pou vin bon sekirite. E wap ton pou, ba, pou kel ba an ou li pou la go Etasuni. Esko pon se peyi apata prive la? Esko wè moun ki la wè gen dimansyon pou yo dirije? Esko wè yon gon vizyon vreman pou avans ansan sa m avèk peyi da iti? Paki bagay kon sa nou gasom li?